Gwo pwen k ap domine aktyalite a, chèf gang Anèl tante chape poul li nan prizon sivil Kwadèboukè a, kèk tan aprè li te fin lage yon videyo kote l te pwomèt l ap sòti nan prizon an. Nou pral vin ak detay yo te a chèf gang Anèl kèk tan avan ke misye te komèt aksyon sa a l fè jodi a. Ebyen, misye te nan yon videyo ki t ap sikile sou tout rezo sosyo ke m pral fè nou gade nan tout entegralite l e tande deklarasyon ke Arnel te fè kote misye te pale de Ogou Feray, pitit Ogou Feray, donk gon jan yo fè ba yo, misye ki te pwomèt l ap sòti nan prizon an kèlkeswa fason e Arnel misye te presize ke li pa nan prizon se lopital li ye. Donk se sa ke misye te deklare. Ebyen jodi a Chèf gang Arnel gen gwo rimè ki t ap kouri sou li kòmkwa misye ta evade nan prizon sivil Kwadèboukè a. Ebyen enfòmasyon an se kisa li ye, misye tante evade men se yon tantativ ki echwe paske otorite yo fòs de lòd yo mete lapat sou towo a misye pa gen tan evade. N ap raple w ke Anel fè prizon deja misye chape poul li e lè yo te pran l nan dat ki te 22 jiyè 2019 lan, donk se te yè fè misye egzakteman 1 an dèyè bawo depi lapolis te mete lapat sou li, misye te di polisye yo, se pa premye fwa ke yo te kenbe l, yo t ap fè tout pale, tout monte desann sa yo, l te sove. Ebyen, Anèl tante sove nan prizon an, e sa pa reyisi. Donk, gen enfòmasyon ki menm fè kwè ke misye ta menm kraze pano solè anlè prizon an, do beton anlè a. Donk, sa nou bay sou tout rezèv, men sa ki sur se ke misye te tante chape poul li, men sa pa rive fèt, ok. Anèl toujou nan prizon sivil Kwadèboukè e l sou kontwòl otorite lapolis yo, donk se konsa. Ebyen nou pral fè w gade, tande deklarasyon chèf gang Anèl te fè avan menm ke misye te fè tantativ sa pou l sove nan prizon. Kòman nou ye pitit gason m yo? 5 segond tout tan wi. E Izo, on bagay m te kapab oblije di w la menm. Ou konnen gen lontan m pa fè ti pale avè nou. Pase ou konnen game nan kijan l ye? Pase m renmen nou tout pitit 5 segond. Pandan m renmen nou tout pitit 5 segond, m vle pou nou fè volonte papa nou. Jounen jodi a si nou kapab nan vilaj, se papa m Jeneral Feray ki te ban m vilaj. L ap toujou bon mwen. Pase jounen jodi an, ou wè mwen menm, m pa vin nan prizon, m vin lopital. E papa m ki konn abitwe lage m, l ap toujou lage m. Pa okipe okenn moun k ap oblije ba nou vye konsèy, k ap oblije jwe nan tèt nou. Si moun nan ap ba nou vye konsèy, li pa renmen nou. M pa wè mwen menm jounen jodi an, m pral wè se pitit gason m, e m pral met bal nan tèt yo jounen jodi an. Pase sou ki nenpòt fòm, m ap vini. Pase m te kapab oblije, si m te okipe prensip papa m, jounen jodi an, pa gen okenn ti vakabon ki te ka oblije ban mwen bal. Pa okipe okenn moun k ap pale, jounen jodi an, se poutèt sa m voye videyo sa ba ou. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm, n ap soti sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit Feray pa konn dòmi deyò. Pitit Feray tout tan, ok. Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konprann, nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a. Jounen jodi a. Ou wè la nou menm, nou pi wouye, nou pi file, nou pi koupe. Ou konprann pandan nou di sa. E koulye a yo pral konn sa k rele 5 segond lan. Jounen jodi a m pa rele Anèl ankò. M rele Jeneral Nento jou a la. Jou a toujou la pou nou, nou menm. Epi baz lan chanje konplètman. 5 segond, 100 mil alè, pi wo degre. Si yon moun vle konprann, l ap konprann. Se poutèt sa mwen menm m gen de videyo materyèl. Ou wè bagay yo ap di w M17, M30. Pa zam m p ap sèvi avè yo ankò. Pa gen okenn zam m gen deyò la ou pral wè k nan men m. Ou pral wè ki pral m pral fonksyone avè yo. Se nivo bagay senpleman. E bagay sa, m te toujou di l. Jou m gen yon manch nan men m, yon lapolis gen an Ayiti, epi m pa manyen zam ankò. M ap toujou di l, oke. Sèl sa sèlman m te ka di w. M renmen nou anpil, oke. Salye tout mesye yo pou mwen. Epi tou, game nan se trayi la mouri la. Oke. Trayi la. Depi w trayi la w mouri la nan 5 segond. Menm manman m ki fè m. Depi l ta trayi m jounen jodi an, l ap mouri. Oke. Sèl sa m te kapab di w. M salye nou tout, oke. 5 segond li ye. Jan w t ap gade a se konsa chèf gang Anèl ki tante sove nan prizon misye gen enfòmasyon k ap sikile ki fè kwè ke misye ta pran 2 bal nan lestomak li pa pèse E n ap raple w, prizon sivil Kwadèboukè a, aparamman ki depi kèk tan la, prizonye yo ap plenyen de pwoblèm dlo ki pa gen, e pwoblèm manje tou. Anèl ki ta fè kwè ke menm lè l nan prizon, li pa ka, li pa ta, li pa ka ap viv yon sitiyasyon konsa. Antouka, sa ki si, se ke Anèl tounen nan selil li ankò, donk misye dèyè bawo. Jan m te di w li a, prezidan peyi a, Jovenel Moïse, ki te fè yon deklarasyon ki fè anpil pale sou tout rezo sosyo yo, enben jodi a, prezidan an pale ankò e l refè menm, e l refè menm deklarasyon an, men sof ke misye presize a ki gwoup de moun l ap pale, nan ki sans li te di l, e l fè konnen ke l sèmante ke l p ap kite pouvwa a konsa nan sa ki gen pou wè avèk kesyon kouran 24 sou 24 l ap pale a, prezidan an, li pwomèt. Malgre anpil pwomès ke l fè yo pa ateri, ebyen prezidan an pwomèt, donk li pèsiste ke kesyon kouran an, li p ap kite pouvwa a konsa. E l bay klè eksplikasyon nan ki sans ke l te di ke yo p ap ka pran pouvwa a nan men pèp la ankò e li detaye nan ki sans li te di l, a kiyès l ap pale. Mwen pral envite n tande E donk e gade ak de nawè n. Mwen pran de desizyon difisil. Pafwa, gen moun ki konprann yo twò di. Men pou nou gon peyi meyè demen, fòk gon moun ki te monte nan tèt Leta a ki te pare pou pran desizyon sa yo. Petèt, gen moun si yo te konnen se jan de desizyon sa yo m t ap vin pran, mwen te ka pa rive la. Men erezman, pèp la, majorite silansyez la, moun k ap soufri, k ap jemi depi lontan yo, yo fè chwa yo jodi a. E jan m te di l nan sal sa a, nan dènye dyalòg kominotè a, pouvwa pa w la, pouvwa ki nan men w nan, pa gen pèsonn k ap ka pran l nan men w ankò. On moun ki vle pouvwa isit, ou pral nan eleksyon. E eleksyon, sèl moun ki ka ba w pouvwa, se pèp la k ka ba w pouvwa. Pèsonn. Pouvwa p ap bay nan ti salon dans les hauteurs de Port-au-Prince ankò. Pouvwa ap bay nan in kote pèp la ak konviksyon l, li pral chwazi moun ki pou dirije l. A chak fwa gon tranzisyon isit, ti gwoup oligak kòwonpi sa m pale a, yo piye peyi a. Yo fini avè l. Jodi a, mwen konnen ke anpil moun toujou ap di prezidan, ou denonse twòp, men nou aji tou. Gen anpil nan pwoblèm sa yo, nou redrese yo. Nou pa oblije se sou laplas piblik pou n al avèk dosye Leta yo. Lè n korije yo, nou korije yo an favè pa w, an favè pèp la. Gen anpil nan dosye sa yo kote tranzisyon tèt chaje mennen nou nan abim nan. Tranzisyon sa yo ki la pou de twa nèg plogon enprimant nan Leta a, kote enprimant sa a pa pran ni papye, li pa pran ni lank. Epi enprimant lan, l ap enprime lajan. Nou deploge anpil nan yo, men rèv nou, fò n ta deploge tout. Pou sa k ap vin pou Leta a, pou l ta ka vin pou ou. Sa vle di, pou l vin pou pèp la. Prezidan w lan vin di w, kenbe la pa dekouraje. Ale lekòl, paske se sèl kote ki ka meble lespri w, ki ba w chans pou reyisi demen, menm jan ak jèn diplomat sa yo k apral reprezante peyi a lòt bò dlo. Kèlkeswa kote w rete nan peyi Dayiti, kèlkeswa kote w ye nan seksyon kominal ke w ap viv, nou deside ba w chans ou. Nou deside bay jenès la chans li pou li al dinamize sèvis diplomatik yo ak konsilè yo e pou chache opòtinite pou devlopman peyi a. Jan m te di minis lan, m te mande l, fèy de wout mwen te klè, mwen vle yon diplomasi de kowoperasyon, mwen pa vle yon diplomasi de reprezantasyon. Tout moun ki la, se pou n al chèche sa ki bon pou n pote pou peyi a. Se wòl pa nou. Se pa ale nan gwo seremoni sèlman, ale bwè bon diven, bon chanpay, epi pou nou bliye kote nou soti. Paske celui qui oublie son passé est appelé à le revivre. Fò n al chèche pou peyi a. Fò n vann Ayiti cheri nou an. Mwen menm ki kanpe devan nou la, mwen prezidan jodi a, se pa mwen k ap la apre 7 fevriye 2022, men peyi a ap toujou la. Nou menm kòm diplomat n ap toujou la. Men m ap di nou, chèche, fouye pou n pote sa ki bon pou peyi a. Mwen fyè de nou. Peyi a fyè de nou e li konte sou nou. Si nou la jodi a, se sou baz merit. Se pa favè yo fè nou, jan sa abitye fèt. Nou dwe fyè de tèt nou. E m ap di nou yon lòt fwa ankò, konpliman, felisitasyon.